Ou konnen sou ta misye, men misye ki t ap rele m ankò. Yo. Yeah, bro, kounye a m te avè w la, men. Sou plas la m ye, men. Sa w di m la? Ki bò w ye? Di m ki bò w ye. Ebyen, ok, m ap vin kounya. M ap vin kounya. Kèt. M santi m nan yon goumen avèk konsyans mwen. M fin bay Ismaley kalòt la. Al lakay Sterline, m pale ak Sterline. Sterline di m pa t dwe fè sa. Jan Sterline pale a, li voye m mande Ismaley padon. Non, m p ap rive jiske la. Men, yon sèl bagay m ta di w, si w jwenn ansanm avè Smiley, pito w mande l eskiz pou sa w fè a. Sa w di la a? Wi. Pou m mande Smiley padon? Mwen menm. Èske m pa ta dwe mande Smiley padon? Paske m pa t sipoze bay kalòt la a. Bagay la ban m pwoblèm. Etanke yon jèn avokat, bagay sa m pa dwe fè l. Lalwa pini sa. Lalwa pini pou jifle yon moun. E an deyò de lalwa, moun nan gen tout dwa l pou l fè sa l dwe fè. Ouf! Sa k di dan listwa, se si papa m vin konnen bagay sa. E kalòt mwen bay Ismaley la, pou kiyès? Pa gon moun m ta bay mande yon konsèy la pou e pa padon voye m mande Ismaley. Ouf, mon Dye, m santi m pa ka etidye ankò menm. M santi m pa nan nòmalite m depi le jou m bay Ismaley kalòt la. M santi m gon pwoblèm, m santi m boulvèse, espri m pa an pè. Ismaley se zanmi m. Pou yon senp ti bagay m bay yon kalòt. M pa konn sa pou m fè. M swete papa m pa konn bagay sa non. Paske si papa m konnen m bay Ismaley kalòt pou Jodson, se lafen. Wouyy, bagay la fè m mal. M pa konn sa pou m fè. Oh. Sa pou l fè m la? Li pa ensiste ban m pran apèl la. Alo, Nerline. Madou. Kòman w ye la, madanm? M anfòm, cheri a. Kote w ye la, piti? Mwen lakay mwen, wi. Ou lakay ou? Mhm. Mwen menm devan baryè la, wi. Di m non sa m fè. Oh, ou mèt antre. Tout pòt ouvè. A wi, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou. M nan chanm nan. Ya, pase m gen news pou ou pitit. Ebyen ok madanm, m ap tann ou. Dakò. Dakò. Sa m konnen depi l pa wè m li pa pa tcheke m. Oh. Mwen m kòmanse ranje bagay sa yo la. M konnen ki moun li ye. Kisa l dwe pa pale avè m la? M gen 2 semèn m pa al nan kou. Kisa l dwe pral pale avè m la? Ban m tann li. Kòman w ye pitit? Se pa mwen. Kòman w reponn dezole konsa? Ah, se pa anyen. Oh, kòman ou pa gen anyen epi w sonb, ou tris, sa k pase? Ebyen, ou konnen, de jou an jou, laj ap ogmante, epi pwoblèm yo ap vin pi plis, donk. M tèlman kontan m pral rankontre avè w la. Anfen, ou pa ta imajine paske m gen news pou ou. Ebyen, kòmanse ban m zen. Men pa bloke kè m non. Paske kè m pa twò kontan. Ou konnen m p ap fè sa. Oh, depi kilè m te konn bloke kè w deja? Non, men m pa konn ki sòt de news. Ou konnen byen. Ah, ki enterè m gen pou m ta ba w manti? Okontrè, m panse fòk mwen ta alèz avè w. Ah, ou konnen byen, Madou. Non, m pa konnen. Ou pa konnen? Ou si ke w pa konnen? Ah, gen twòp bagay, Nerline, pou m ap panse ansanm avèk Nerline vin dirèk. Ou fè m ri, men pitit la ap fè bri. Pou dat m pa pase kote w, ou panse m ta vin lakay ou, se pa yon doub m t ap vin ba ou? Ebyen, dedouble sou mwen. Sa k ap fèt? Machann, anfòm wi. Kòman bagay yo ye? Ah, ou konnen m la. Ah, e bagay yo ta chè wi bon. Ah, pwodui yo te vrèman, vrèman efikas. Men m pa janm wè w aprè sa ankò. Bon, sa w konnen ki te pase, sa k pase. Erè m te fè, se pou m te kenbe kontak. Men non, m pa t fè sa. Ebyen, kontak mwen te rann lan te konn pase deja. E menm lè w pa wè m, gen kontak mwen la. M panse ou pase, men ou gen dwa se wè w pa wè m. Epi tou, m te anvi pale sa avèk zanmi m yo paske pwodui a vrèman, vrèman efikas. Pwodui a bon anpil, anpil. Ebyen, dedouble sou mwen. Wi, m tèlman kontan ateri sou ou la pitit. An palan de sa, sa m tande konsa k ap pase konsa a? Tankou kisa? M te vann ou an, kounye a m gen gwo k ap vini, kòman w te wè sa? Wi, wi, pwodui a vrèman bon, e vrèman efikas. Sa te fè m plezi anpil. Plis ankò, erè m te fè, se pou m te kenbe kontak ou. Men non, e nou te bliye fè sa. Men, kontak mwen te ban pitit la wi. Nenpòt lè w pase, bon, kounye a m gen moun k ap vann. Menm lè w pa wè m, se menm mwen menm nan ki la. E sitou, mwen te anvi pale sa avèk zanmi m yo. Ok. Li m te anvi di yo sa ke m jwenn yon kliyan k ap byen vann, ki gen pwodui de bòn kalite. Mwen anvi di sa avèk zanmi m yo. Enpòtan monchè, men fò fè mwen e lè sa a, ou konnen n ap gen bon isi yo bon jan n ap bon jan n ap jere tout bagay, pa yo konnen tout sa k ap fèt. Chak kantite e ou fè m vann, e n ap gentan pale sou sa. Ya, machin nan ka di lè m rive bò a epi n ap jere tout bagay. Ki bò w wè la menm? Monchè, e se nan m ap prese pou m pase m gen bagay ki deyò ki pa ta pran e seren lapli, paske m wè tan vrèman pare. M pap ka rete pou seren. M dakò. Pase lòt bò a. M dakò sa. Gen plis moun kounye a. M dakò. Anfòm. M tande w goumen a Smiley, ou bay Smiley kalòt. Kisa m tande konsa a? Wi, mwen bay Smiley kalòt, paske Smiley t antre twò fon nan yon bagay ki pa konsène l. Poukisa la kounya jis ou al rive bay Smiley kalòt? Nan kisa nou te ye menm? Bon, si w konnen m bay Smiley kalòt, m panse w konn tout tout rezon k fè m bay Smiley kalòt. Sa di vin retounen di w men poukisa, men poukisa, m pral fè pleonas. Bon pwoblèm ki pase Madou? M pa t janm te konnen w te yon stil de moun konsa, goumen nan lari, bay moun kalòt. M pa t panse sa pou ou. Byen, se pa t fòt mwen. Angiz yon kalòt, se de kalòt pou bay Smiley. Ah ma chère, m pa kontan menm ditou. Ah bon? Dènyèman m ale kay Sterline, Sterline pa ban m rezon. Jodi a ou vini la, ou pa ban m rezon. E kisa m dwe fè? Non, m panse si Smiley se zanmi w, li te zanmi w. Ou panse lè w bay yon moun yon kalòt, sa se yon gwo pwoblèm li ye wi. Wi. Ou pa konnen kòmsi lavi w ka an je. Wi. Men ou jis oblije ou leve men nan figi moun nan tou sa. Pa t gen lechwa. Ah, m pa apresye sa ditou machè. Te m di w, Mirline, kòman w t ap santi w pou w ap pale ansanm avèk yon moun, pou moun nan pa menm wè ou menm k anfas li a, l al mete yon lòt pèsonaj. Ok? Lòt pèsonaj la l mete anfas la, li pa menm pale byen de li menm. Se mal la vin pale. Konbyen fwa m toujou di nou, quand il s'agit de nèg yon moun, pa janm antre de pye nou anndan relasyon moun. M panse ke se yon bagay ki trè klè. Tout sa k pa konsène yon moun, kanpe de pa de distans. Men kan ou antre de pye w, sa w jwenn se pa w. M pa t sipoze bay kalòt la. Mwen konnen m pa t sipoze ba li l, men pa t gen lechwa. M dedouble sou li, kòm ou di, ou ta vin dedouble sou mwen la cheri, men se mwen ki te dedouble sou Smiley. Tèt chaje. Bon, an mwen menm m panse w etidye dwa, m panse w konn kot dwa kòmanse, kote l fini. M pa janm panse si se ou menm ki ta ki te ka rive nan nivo sa. Wi, sa te vin fè m mal aprè, sa touche m, paske lè m ap gade mwen menm, pitit, pitit Jerry arive nan yon bagay konsa, sa touche m, paske paran m pa ban m jan de edikasyon sa yo. Vin rive mete m rive nan nivo detid sa yo, m pa ta sipoze fè yo. Men, pa t gen lechwa. Ou panse si moun sa di l ap pwolonje bagay sa a, ou panse papa w ap kontan? Ou panse papa w ap kontan? Papa m p ap kontan, men papa m ap defann mwen. Men papa w ap defann ou? Tou depan de poukisa ou bay moun nan kalòt la papa w pral defann ou. Men si l pa ka defann ou nan sans sa, se yon bagay ke li t ap pale w pou li. Papa w p ap ka di anyen non nan sa. Sa w panse? Ebyen ma chérie. Men ou konnen mwen menm, mwen lè m pati fòk mwen, fòk mwen. Men mwen menm fòk mwen, fòk mwen alache mwen. Fò pase, fò pase nan paske sa pran tan, paske bon règleman bagay. Dakò frè? Ok, yes. Kòm mwen konnen ou se yon bon jwè, ou se zanmi m, ou se zanmi Smarley, ebyen w ap gen devwa pou k ap mete yon antant antre nou de a. E se pa yon favè w ap fè nou non, w ap fè l le pli vit posib. Angiz de sa, se yon lòd. Pou sa pa rive fè gwo tole, w ap mete yon antant. Kòm mwen menm, ou menm ansanm a Smiley, nou te zanmi depi byen de tan. M pa renmen antre nan afè moun. Antouka, n a degaje nou. Mwen m pa konn afè nou mwen menm. N a regle afè nou jan moun ta regle l la. Kòm m gen yon ti tèt vès lakay la, m ap mete l sou mwen pou l byen chita sou mwen. Lè jijman nou an, m pral kwaze pye m anndan. Jijman? Jan w tande a. Ebyen, m pa pitit Jerry ankò? Ou wè ti bagay sa, m ap jere l, m ap jwe ti boul la, m ap jwe ti boul la jiskaske m. What the fuck ou te pitit Jerry? Jerry te poko bay moun kalòt? E sa, gen es fin bay moun kalòt, gen es pran papa w dèyè do w, w ap konn jòj. Kòm mwen wè w pa sou ede m, miga lè moman pa w la rive pou w vin fann figi w la. Sonje w pa ede m. Mwen mande w pou w kapab rejwenn avèk Smarley pou w ede m griyen dan m. Ou wè m ap griyen dan m. Ou ede m avèk Smarley, se dan w ap griyen. Pa gen pwoblèm. Monchè. Pa gen pwoblèm. Lè m konnen w se yon atakan, sa di w ap pyeje kanmenm. Monchè, m te gentan di w yon bagay, m pa mele nan zafè nou mwen menm. M te gentan di w sa. Sa va. Ann pale de bagay serye, pa de sa m te vin regle isi a. Pwochèn kou ki te genyen yo, ke w pa t genyen nòt yo, se sa k fè m pase vin di w sa pou w ka prepare egzamen an. Ou konprann? M ap voye orè a pou ou pa WhatsApp epi prepare tout bagay. Paske nou p ap double non. Pa gen sa. Double pa nan ajanda nou. Okontrè, m pa konnen ou menm si w ap pral nan repriz. Quand il s'agit de mwen menm, m nan repriz. Byen. M swete sa. Kòm ou di gen nòt m pa gen, kòm ou konnen m te bay Smiley kalòt, kèk dwa penal. An palan de sa, ban m nouvèl papa w non. Papa m vin pi jèn, pi resan, pi strik. Ah, ou pa bezwen di m. Dènye moman sa yo, m anvi apwoche l. Men ou konnen, li pa bay moun bo. Li toujou Madou, tèl bagay. M ta renmen konnen èske se konsa li avèk zanmi l yo tou. Bon, nòmalman, li p ap konsa. Ou ka te fè l yon bagay ke li te fache, men sa rann ke li an kolè. Men, sa p ap rete pou tout tan. W ap pale tankou se yon moun ki konn papa m. A di w konn papa m plis ke mwen. M pa di sa, se pa toutafè. Nerline, koze pa pou ou, kòm ou pa konn papa m, m pa bezwen fè w konn plis de papa m. Sa k pase? Li gentan vini? Ou konn papa m ap janm rete lòt bò a? A di depi lè a m te vin wè sa, m ta prale konsa, si w fè de twa jou pa wè papa m. Si mwen papa m gen kèk bagay, kèk plan, a chak plan A, li toujou gen yon lòt plan B. Li la kounye a? Wi, papa m la. Tèt chaje. Papa m la, ou konnen fòk li gen aktivite li vle mete sou pye, donk paske lè w soti lòt bò, ou pa ka nik rete vin chita la, li pa ka rete ap veye m, veye m, veye m, veye m, fòk li mete yon bagay kanpe. Sa di ou konnen, li se yon moun li pa ka rete chita. Ebyen, mwen pa ka di anyen non. Anplis, m panse m ap pull up la, m pral lakay mwen. Ebyen, pa gen lechwa non. Mèsi pou vizit la, dòk. Ah, nou pale anpil bagay la. M panse n a wè. M swete w panse avèk sa ke m di w. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, madanm. N ap pale. Ya. Li pa vle ede m nan dosye Smiley la. An m konvenk li.